Gouvènman Boukina Faso ki gen nan tèt li Ibrahim Traoré deside fèmen tout pati politik nan peyi a epi transfere tout byen yo bay Leta. Otorite yo pran mezi sa a apre analiz yo di ki montre genyen twòp pati politik, sa ki frajilize inite sosyal, selon ajans Reuters. Otorite gouvènmantal yo nan peyi Boukina Faso aboli tout kad legal ki te regle fonksyonman pati politik yo, daprè yon dekrè Konsèy minis peyi a apwouve jedi 29 janvye 2026 sa a. Minis Enteryè Boukina Faso a, Emile Zerbo, fè konnen desizyon sa a fè pati yon efò pi laj pou rebati Leta a apre sa li dekri kòm yon abi jeneralize ak fonksyonman defayan nan sistèm plizyè pati politik peyi a te genyen. Minis lan eksplike yon evalyasyon gouvènman an montre ogmantasyon san kontwòl kantite pati politik yo te favorize divizyon epi fè koezyon sosyal la vin pi fèb. Avan koudeta a, Boukina Faso te gen plis pase 100 pati politik anrejistre, epi 15 ladan yo te reprezante nan palman an apre eleksyon jeneral 2020 yo. Dekrè a disoud tout pati politik avèk tout fòmasyon politik. Dapre pwosè vèbal reyinyon Konsèy minis yo, yo pral voye bay Konsèy tranzisyon aktyèl la yon lwa ki anile tout estati pati politik yo, ki regle finansman pati yo, ansanm ak estati chèf òganizasyon an. Tout byen pati politik sa yo ki disoud pral transfere bay Leta, tankou peyi vwazen li yo, Mali avèk Nijè. Boukina Faso ap lite depi plizyè ane kont ensirjans islamis ki gen lyen avèk Al-Qaida epi Islamik, konfli ki deja touye plizyè milye moun epi fòse plizyè milyon lòt deplase pandan dènye dizan sa yo. Kisa ensirjans islamis lan ye? Se yon tèm yo itilize pou dekri gwoup ame k ap mennen lagè oswa atak vyolan kont Leta ak popilasyon an nan yon ideyoloji relijye islamis ekstrèm. Men sa li vle di pou pi klè, etap pa etap. Ensirjans lan li menm li vle di yon rebelyon ame, gwoup ki leve kont Leta, yo pa rekonèt otorite gouvènman an, yo itilize zam, atak, menas pou pran kontwòl zòn oswa enpoze volonte yo. Epi islamis lan li menm, nan kontèks presi sa a, pa vle di islam an jeneral, li vle di yon entèpretasyon ekstrèm relijyon islam yo vle enpoze règ relijye yo pa fòs, yo melanje relijyon ak politik epi vyolans. Majorite mizilman pa dakò ditou avèk gwoup sa yo. Lè nou mete ensirjans la avèk islamis lan ansanm, li egal gwoup ame ki leve kont Leta, ki fè vyolans anba pretèks relijyon pou pran kontwòl teritwa, jan m te di l, fè popilasyon an ranvèse oswa febli gouvènman yo nan Sahel, Boukina Faso, Mali avèk Nijè. Gwoup sa yo atake vilaj, militè, sivil, yo fòse moun kite lakay yo, yo fè destabilizasyon peyi a, sèvi avèk gwoup tankou Al oswa Eta, men yo se branch lokal. Pwen enpòtan pou n konnen, se pa yon lagè relijyon kont relijyon, men se yon pwoblèm sekirite, politik epi sosyal. Popilasyon sivil la se premye viktim yo. Donk vwala, m te vle eksplike nou kontèks la, paske nan atik la, gouvènman an pale de pwen sa a, e fòk mwen di nou, gouvènman estime anpil pati politik ki te egziste yo konn sèvi avèk gwoup ame sa yo pou kreye kawo nan peyi a. Se poutèt sa, yo deside kraze tout pati politik pou restriktire Leta. Imajine w, 100 pati politik! Men se sa sa vle di. Pa egzanp, ann vin Ayiti. Dènyèman m te tande nan yon emisyon Theriel t ap fè, l ap li, si pa t gen, ou kwè l pa t nan nenpòt 300, 400? M pa ka konprann kòman pou yon peyi 27 000 kilomèt kare, nan ka pa nou, nou pa 28 000 kilomèt kare, pou n genyen plis ke 5, 6 pati politik. Non men, m pa konprann. Sa vle di, lakay pa nou, nou pa fè politik ideyolojik, nou fè politik pòch. Paske, si n ap fè politik ideyolojik, konbyen pati k ap genyen? Bon, si kounye a nou pran gen endepandan, gen moun ki pa gen, ki pa de dwat, ki pa de goch, ki pa ekstrèm dwat, ki pa ekstrèm goch, oubyen ki pa centre dwat, ki pa centre goch. Donk, sa k pase la? Sa vle di pa ta sipoze gen Ayiti plis ke yon 5 a yon 10 pati politik. Epi, ka genyen kandida endepandan, se de moun ki chwazi yo menm, yo pa ni youn ni lòt. Men kòman pou yon peyi tankou Ayiti, nou konprann ap gen 200, 300 pati politik? Yo pa aktif, men depi gen eleksyon, yo enskri pou y al pran kòb, yo nan negosyasyon, c'est du grand n'importe quoi. M pa konnen èske entansyon, èske sa otorite Burkina Faso, Ibrahim Traoré yo di a se sa, e sa yo vle fè vre. M espere se pa manti y ap bay, m espere yo fè l avèk yon trè bòn entansyon paske Ibrahim Traoré moutre ke li vle transfòme peyi l. Men lakay pa nou, bon, m pa pral, pa gen moun ki pou pran direksyon sa paske tout moun k ap dirije Ayiti yo, se menm gwoup visye, vòlè, koken, malandren ki soti nan pati politik sa yo. Men kòman w konprann pou yon peyi jodi a, Ayiti jan l ye la, pou l genyen plis ke 200, 300 pati politik? Si l pa plis, m pa sonje vrèman. Donk, nan tan nòmal, jou Ayiti ap, jou n ap, nou dwe genyen Ayiti pou n genyen an, pa sipoze genyen pi plis ke 5 a 10 pati politik. Sou tout teritwa. Nan tout seksyon kominal, se menm pati sa yo ki sipoze reprezante. Paske tout pati politik yo, yo pa konnen si yo de dwat, yo pa konnen si yo de goch, yo pa konnen si yo dwat e goch, yo pa konnen ki kote yo ye, paske tout sa ki enterese yo, se rive sou pouvwa a pou yo jere pwòch yo, pou yo jere pòch yo. Donk, m te vle pataje enfòmasyon sa a ba nou, paske mwen menm, de mon point de vue, m pa fè politik, m pa etidye politik, donk m pa gen yon konesans pouse nan domèn nan, gen de analiz ke m pa ka fè paske m pa renmen pale nan bagay ke m pa konnen, men de minimòm e konpreyansyon m de sa mwen wè, sa m li, sa m tande, m panse ke si efektivman gouvènman Ibrahim Traoré a nan Burkina Faso, yo pa bay manti sou entansyon yo, sou objektif yo, se yon trè bòn desizyon ke yo aboli tout bagay nèt, pou yo kòmanse plat sa rele taboula rasa. Paske nou tande l, pati politik sa yo, yo tèlman anpil, yo fè anpil kolizyon, yo melanje ansanm avèk gwoup sa yo ki vin pratike sa ki rele, m sot di nou la a, yo rele li ensirjans islamis. Sa vle di, yo itilize yon pakèt gwoup ki baze yo, ki pran de pretèks relijyon pou yo masakre moun, pou yo destabilize peyi a, pou yo kreye kawo, pou yo pran teritwa, atake, fè dè zatak. Donk se terib. La a, se nan sans sa a, m panse m ka di yon bèl bravo a otorite Boukina Faso yo, pou otan ke sa yo di a se sa yo vle vre. Se pa yon entansyon yo genyen pou yo mete tout moun deyò pou yo rete sèl yo menm, ki pa tap, ki tap trè movè. Men pou le moman, lè w ap, lè w vle chanje yon peyi, lè w vle revolisyone yon sistèm, il fo ke w pran dè desizyon trè fò. Donk vwala, kite opinyon nou sou dosye sa a, e demoli, abolisyon, kraze tout pati politik yo ki te plis ke, ki te anviwon 100, pou rebrase bagay la nèt, pou mete estrikti ladan yo, paske se briganday yo t ap fè, antre nan pouvwa, koripsyon epi sitou itilize gwoup ame pou yo kapab pran teritwa, jan nou wè sa ap fèt Ayiti la, se pa menm bagay, Ayiti li menm, li pa gen okenn ideyoloji ditou, menm lè yo menm yo baze sou yon ideyoloji relijyez, men ki pa vrèman sa, se yon pretèks ke li ye, men lakay pa nou se de gran banditism ki tounen teworizm gratwi, Piske yo pa gen anyen k kache dèyè l, tout sa k enterese moun ki dèyè l yo se fè lajan. A bientôt, mesdames, messieurs, sou chanèl Midi Pierre Richard YouTube epi sou paj Midi Pierre Richard Facebook.